Quand tu vas me payer, monsieur? Mabou, m pa dwe w. Tu me dois mon argent, tu me donnes mon argent là. T'as oublié ce que j'ai fait pour toi là? Ou vin bare wout mwen, pa vre? Ou vin bare wout mwen. Est-ce que tu veux que je te transforme en chèvre là? Transfòme kisa? Te transforme en chèvre. Te transfòme an chèv. Kòman te transfòme an chèv? Ou pa gen anyen sou ou vre, ou pa gen espri vre. Je peux appeler les esprits, hein? Si tu me forces là, si tu me mets en colère là, je vais appeler les esprits, hein? Ou manje lajan m, ou di m ke w ap ban m fanm nan, poutan mwen se mwen ki gen lafòs, kouraj mwen. Hein? Hein? E mwen si ou pa fè anyen vre. Ou pa fè anyen vre. Tu as oublié là toutes les recettes que je t'ai données là pour attraper cette femme là. Tout resèt sa yo pa t itil mwen anyen non. Se lè m ba l lajan wi, epi boum, m pran fi a wi. C'est moi qui te dis là. Tu vas payer ça cher là. Anben, mwen mò byen. Wè m pral kont madanm mwen la, marabou. Si w pa retire kò w nan wout la la, mwen menm, m ka rale priyè pa m di w, m fè w konn jòj. Les esprits vont reprendre ce qu'ils t'ont donné là. C'est moi qui te dis ça, je te garantis, monsieur. Hey, tu joues avec les esprits, hein? E ou menm k ap jwe avè m mwen menm kòm w ap pran m pou enbesil la. W ap pran m pou enbesil la. M koze a madanm mwen, m gen madanm mwen a fòs kouraj mwen kout w ap vin di espri, les esprits va reprendre, les esprits va reprendre. Kwa li pral pran? Kisa li pral pran? En conclusion, monsieur, tu vas pas payer. Non! Non! Il y a pas de problème. Non! Tu peux t'en aller là. C'est moi qui te dis ça. M panse w t ap kenbe m, wi. Tu vas payer ça cher, monsieur. M panse w t ap kenbe m. Non! Les esprits vont t'attraper, hein. Tu vas payer ça cher, tu vas payer ça cher. Anben, fè m peye chè! Quittez devant moi, monsieur. Moi, j'ai fini de parler là. Les esprits vont toucher là. Quittez devant moi là. C'est moi qui te dis, monsieur. Jodi a nou pral fè yon ti jwèt. Pandan w pale de ti jwèt sa, m konn ou koken. Oh, ou pi koken, be. Ou sa w te fè avan ya, ou pa t pi koken. Depi w bay, depi ou fè koken, w ap ban m 1000 goud. Ah ben, ok. Men depi m pa fè koken tou, w ap ban m 1000 goud. M ap fè ti bo pou ou. W ap fè ti bo? Esplike m kijan l ye. Oh, wi, wè, n ap kòmanse avèk yon ti yam pam pe, epi yon ti fèmen je. Ok. Yam pam pe. Fèmen je w, fèmen je w pou m pa gade. Pou m pa fè koken. A, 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 a. Ki la bebe? E kwa kon bezwen fè wi cheri? Pa gen anyen. Pa gen anyen. Pa gen anyen. Ou ok? Wi, wi, m nòmal. M ok.